Bonjou, bonswa avèk zanmi Ti Koze Pam Magazine yo k ap koute nou toupatou nan mond lan. Nou di w bonswa. Enfòmasyon ki antre lakay ou jounen jodi a se yon gwo ensandi ki eklate nan Fermat, mezanmi, ki fè 13 mò e 2 andikape. Ayiti, ensekirite a kontinye fè raj, yon jèn gason li menm arive viktim avèk plizyè katouch nan kò li. E jounen jodi a, lapolis la li menm li deplwaye sou tout teritwa pou yo wè si ya kontrekare zak kidnaping nan, kote yon endividi arive apreyande yè swa, kote misye li menm t ap itilize yon fo badj lapolis e li te gen an posesyon li yon zam 9 milimèt ki te apateni a yon ansyen polisye ki te remèt demisyon li. Ebyen lapolis ta rive poze lapat sou misye. E pandan semèn nan, yo anrejistre plizyè ka kidnaping kote moun yo arive viktim e plizyè arestasyon fèt. Antouka mezanmi, n ap di a tout moun, tout konpatriyòt, pou yo rete trè vijilan anfas fleyo sa k ap devlope nan kominote ayisyèn nan. Antouka, n ap di tout moun babay, randevou pou yon lòt bilten enfòmasyon. N ap rete konekte. N ap fè menm bagay la pou mwen, n ap abòne ak chanèl la, pataje epi like ak tout zanmi nou, envite tout moun abòne ak chanèl la. Se konsa nou ka ede. N ap di mèsi, a la pwochèn.